byenveni sou chanèl La Mise Au an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pwal montre nou kijan mwen fè yon ti poul byen gou epi byen senp. Pou nou kòmanse n ap bezwen yon poul an kè, n ap bezwen sa ki rele poultry seasoning, men si nou pa genyen l pa gen pwoblèm tou. N ap bezwen sèl, n ap bezwen yon ti sitwon jòn, yon sitwon vèt, 3 ti kiyè epis, mwen gen poud piman pike, n ap bezwen paprika, poud zonyon, poud lay, mwen gen yon ti ten chèch e n ap bezwen pwav avèk lwil doliv. Silvouplè pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap mete tout lis engredyan yo pou nou. Ann kòmanse videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap retire bèg ki anndan poul la. Sa se zizye a, li gen kou a tou anndan, n ap retire l. Ok. M ap koule dlo a. Kounye a m ap vire poul la. N ap pran yon sizo kizin, n ap koupe zo do poul la. Ok. Sizo m nan pa twò file ankò, men si nou gen yon sizo ki byen file, itilize l. Oswa si nou gen yon kouto tou, nou ka itilize yon kouto. Men m ap bat m wè si m te ka sèvi ak tou de. Ok. N ap koupe nan tou lè de bò yo. Nou konnen, si nou konnen m, nou konnen mwen menm, mwen pa fanatik bouda poul. Ok. Jan m di nou an, si sizo a koupe, l ap fè travay sa pi fasil pou nou. Men malerezman pou mwen, sizo m nan pa twò koupe depase. Men, m ap fè travay la fèt. Kounye a mwen pran lòt bò a ankò. Se tankou zo do poul la n ap retire, tande. Jan m di nou an, m ap pran ni kouto a, ni sizo a jiskaske travay la fin fèt. Sizo m nan pa file ditou. Ok. E sa n ap retire a, zo do poul la, n ap retire. Ok. Kounye a nou wè, nou ka ouvè poul la. Mwen renmen pran yon kouto, mwen pase l sou kote pou l ka vin plat. Nou wè? Kounye a m ap vire poul la, m ap pran do men m, m ap peze l pou l ka vin pi plat. Lè l plat konsa, l ap pi fasil pou l kwit pi vit, epi tout vyann nan ap kwit menm tan. Ok? Fè l plat plat konsa. Kounye a sa m pral fè, mwen pral pran sitwon. Ok? Pran kiyè sa, retire tout vye bagay sa yo ki nan poul la. M ap di kiyè. Pran kouto a. Retire tout sa ou ka retire nan poul la. Tankou menm fason lè n ap fè e nenpòt poul. Ok? Bagay nan pye a, bat pou nou wè si nou te ka retire l. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, sou Twitter, sou Facebook, sou tout social media m yo. Lyen yo ap anba videyo sa pou n al tcheke. Nou wè bagay jòn nan ki nan poul la, mwen renmen retire l. Ok? An apre sa nou pral fè, menm jan nou te konn ba lòt vyann sitwon, n ap ba l sitwon, paske se ayisyen nou ye. Ok? Lave l byen a sitwon an, retire grès sa yo, gwo bout grès sa yo, nou pa bezwen yo. Wè? An apre lè nou fin ba l bon ti sitwon, nou pral rense l anba dlo cho. Nou p ap chode poul sa, men nou pral rense l avè yon bon dlo cho. Mwen gentan fin rense poul la, kounye a sa m pral fè, m ap pran yon ti papye pou nou ka seche poul la. Sa enpòtan anpil, paske si nou pa seche l, lè nou mete l anba fou a, li p ap sèk. Ok? So, seche poul la enpòtan anpil. Seche l nan tout ti kwen nou kapab. Ok? Kounye a m ap jete papye sa. Kounye a la nou pral mete seasoning nan nan vyann nan. M ap kòmanse avèk epis la. W ap pran epis la. W ap mete l nan tout kote nou kapab. Nan tout fann poul la. Kounye a sa m renmen fè, mwen renmen pou m ka antre anndan poul la, mwen renmen pran men m, mwen leve po a, men bat pou pa chire l, ok. Nou wè? Pou nou ka rive jis nan kwis poul la. Nou wè? Men li pa chire. Ok? Kounye a w ap pran epis tou, w ap mete tout anndan l. Ok. Men mwen pa mete epis la sou po a paske m konnen li ka boule anba fou a. Ok. Kounye a m ap pran garlic powder a, poud lay la. Gen de lè, lè m ap fè resèt sou chanèl kreyòl la, mwen bliye. Mwen panse se sou chanèl anglè a, m pale anglè. Gen de lè, lè m ap fè sou sa anglè a, mwen bliye. Mwen panse m se sou chanèl kreyòl la, m pale kreyòl. Men m toujou gentan korije m. Sa se poud zonyon an. Kounye a m ap mete ti piman tou piti, pa anpil. Ok. M ap mete paprika. Pa anpil tou. M ap mete ten an. Jan m di nou an, m ap kite tout lis, tout bagay sa yo anba videyo a pou nou ka genyen yo. Sa k rele poultry seasoning nan. Oh, mezanmi. Bagay la tonbe twòp. Ok, m ap pran l pou m ka simen l. Ok. Kounye a m ap mete yon ti pwav. N ap mete sèl. Ok. Lwil doliv. Pou l ka vin fè kòm on pat. E m ap koupe sitwon tou. Ok. M ap pije sitwon ladan tou. Nou wè? Sa se yon poul klasik. Kounye a w ap pran tout sa yo, melanje tout bagay ansanm, kòmanse bwose l nan poul la. M ap vire l tou. Jan m di nou an, sonje pou nou pa mete l sou po yo pou l pa boule. M ap mete nan tout kwis la. Ok. Fòk nou mete bon ti sèl paske lè poul la anba fou a, pou l ka gen bon ti sèl lè l ap kwit. Ok. Kounye a la nou pral vire l. Nou pral mete yon ti pwav. Men mwen renmen pwav. E n ap mete sèl tou sou do a, sou po a. Jan m di nou an, nou mèt mete yon bon ti kou sèl. Ok. Kounye a nou pral kite sa byen konsonmen pou yon bon inèdtan anvan nou mete l anba fou a. Men ouvè fou nou sou 425 degre anvan nou mete poul la. Ok, jan m di nou pral kite l poze la pou inèdtan anvan mwen kwit li. Kounye a li lè pou m transfè poul la nan sa li pral kwit la. Men m mete yon gri sou sa pou l ka kenbe poul la. Men si nou pa gen gri sa, nou ka annik mete yon papye aliminyòm nan yon plat, nan yon chodyè plat pou nou ka mete l anba fou a. E mwen, m renmen mete papye aliminyòm nan pou l ka pa twò sal, lè m ap lave veso m ka konsève on ti tan. Ok? Menm jan, mete l tou plat, kounye a mwen pral mete l anba fou a, mwen te simen on ti lwil doliv sou po a tou, kounye a mwen pral mete l anba fou a pou 50 minit oswa 60 minit. Ok, poul la fin kwit, nou deja wè jan matmwazèl la bèl. Kounye a ou wè, ou tande jan l sèk. Kounye a mwen renmen pran kwis la, koupe l konsa. Ok. Nou ka wè depi anndan l pa gen koulè, pa gen san, nou deja wè li kwit. M pran lòt bò a fè l menm bagay la. Po a byen sèk. Kounye a mwen renmen koupe zèl la, paske mwen menm se zèl la mwen pi renmen. Men fò kouto byen file. Ok. Mwen pa vle po a twò koupe. E kòmsi zo a genlè pa vle koupe e mwen pa vle pou vyann nan. Ok. Men m jwenn ti zo a. Ok. M ap kite sa konsa. M vle pou tout bagay yo ret ansanm. Men m ap pran nan ti pwent sa pou m ka goute pou nou, paske m pral fè foto. M te kite l kwit pou inèdtan 15 minit. Nou wè kijan l parèt. M ap goute sa. Bon sèl. Jan m di nou an, po a byen sèk. Kounye a, sa m renmen fè, se pran on ti ten pou dekorasyon anvan m sèvi. Lave ten an, rache l pou prezantasyon. Ok. Se sa k fè m pa renmen koupe l tout. Mwen annik lage ten an sou li konsa. Epi sa se fen videyo a. Silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Si nou poko, silvouplè kite yon kòmantè anba pou mwen. E si nou poko tou, silvouplè al swiv mwen sou lòt chanèl anglè m nan. Apre sa, sa se fen videyo a. Mèsi anpil anpil paske nou gade videyo yo. Anpi, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.